bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Bonjour, bonsoir, bienvenue ankò sou channel mwen an. Jodi a mwen kontan retwouve w back nan yon nouvo video. Video jodi a ap pral konsène de Fednaelle François et Jenny Queen. Ou menm ki pat konnen sa ki te pase antre 2 mesye dam sa yo, ebyen ret branche, nap tounen touswit aprè intro channel la. Bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ok guys, ou menm ki pat konnen sa ki te pase antre Jenny Queen and Fednaelle, but se ke 2 mesye dam sa yo te rive gen yon gwo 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 pwoblèm ki te eklate nan mitan yo tou le 2, tandiske mesye dam sa yo te zanmi, yo te konn ap jwe feyton ansanm. Enben, moman ki sot pase yo la, kote ke Jenny Queen te moute sou rezo sosyo nan yon vòs kote li te di, se Fednaelle François ki avili l, ke li di li ansanm avèk mari l ki se Strong alyas Ricardo Nelson. Vrè non li se Ricardo Nelson. Ok? Ebyen, ta sanble 2 mesye dam sa yo te envite sou yon pwojè ke MK te reyalize pou mesye dam sa yo te jwe ansanm sou menm plato. And ta sanble mesye dam sa yo te fin dakò avèk pwojè sa, men apre sa yo te vin pran desizyon pou yo pa jwe feyton an ankò. Feyton sa t ap rele Atansyon! Yes! Feyton an gen bon non. Atansyon! Ou menm si w te nan plas Fednaelle, èske w t ap janm chwazi al jwe yon feyton ansanm avèk Jenny Queen? E ou menm, si w te Jenny Queen, èske w t ap janm chwazi al jwe yon feyton ansanm avèk Fednaelle François? Ou pral di m, poukisa pou m pa t jwe yon feyton k ap pral rantre m lajan? Ou pral di, poukisa se biznis m ap fè, biznis pa gen rapò a vi prive? Non cheri, tout moun pa jere seri de pwoblèm nan menm fason. Ou menm sa te ka pa t yon pwoblèm pou ou pou te jwe nan feyton an, sa kòmsi pa t yon big deal pou ou, whatever pwoblèm ou te genyen an, pou te mete de kote, pou te di biznis se biznis, fò nou franchi pou nou fè biznis. Ebyen, Fednaelle pa t wè l konsa, e Jenny Queen tou pa t wè l konsa, yo te chwazi panse a tèt yo avan yo te pran desizyon pou yo t al jwe sou menm plato. Ebyen, sa te vin rive ke mesye dam sa yo pa dakò jwe sou plato ansanm. Ann swiv avèk anpil atansyon esplikasyon de MK ki te fè yon live sou sa. N ap tounen touswit aprè esplikasyon MK. Ret branche! Nan pòch mwen, l ap itil mwen. Apre sa m pa pral kote w. Se e sa k koz anpil Ayisyen lè yo mouri se kèt y al fè pou yo wi. Lè yo gen pwoblèm avèk entèl yo p ap monte pou y al jwe. Men ou gen pwoblèm avèk Kasayòl. Nono gen pwoblèm avèk Kasayòl. M pa di yo gen pwoblèm non, e pa sa m di non. On egzanp m pran. Pa egzanp Nono gen pwoblèm avèk Kasayòl menm. Yo bay Nono 60 mil dola pou l al jwe yon pwojè ak Kasayòl. Li di non m p ap jwe l, m gen pwoblèm avèk misye. Lè w mouri y ap fout fè kèt pou yo antere w aprè sa yo pral di leta ayisyen pa bon. Men e w fout pa bon tou menn. Eksize m wi. Ou fout pa bon tou. Yo te ba w 60 pou te jwe avè l. Se anpil konsa lè yo mouri e kèt y al fè pou yo wi. Yo pa konn fè biznis. An mwen menm m ap mouri pòv, m gen pou m milyonè nan vi m kanmenm. M ap rayi men m gen pou m milyonè nan vi m kanmenm. Pase mwen m pa nan bif a pèsonn moun mwen menm. M ap mefye moun nan, m ap fè kòb. Se yonn nan rezon k koz m di manman m, ou pa bezwen enkyete w pou mwen lè m mouri. Pa enkyete w pou mwen, m pa ka mouri pòv. Pase m pa ayisyen, m pa ka mouri pòv menm. Kwè m si w vle, m pa ka mouri pòv. Make sa m di nou an. M sipoze gen bras nan men m. Paske, nou toujou met nan tèt nou, bif la ap rapòte nou. N ap fout mouri pòv, lè nou mouri, yo pral fè kèt pou nou. Gade Gracie menn, depi lontan l ap fout jwe videyo menn. Nèg la mouri menn, se kèt y al fè pou li. Paske yo toujou nan bif. Ou pou wè l te gentan nan bif a Papa Pyè wi. Yo nan bif, yo p ap jwe ansanm, yo gen pwoblèm. Ou wè l gen pwoblèm a Bòs Masèl. E y ap ba yo gwo kòb pou yo jwe, non yo p ap jwe. M pa di anpil nan nou, kòm YouTube lan li menm. Anpil moun ki met nan tèt yo YouTube la ap ret konsa, non. Gon nouvèl lwa ki rele Kopa la, se sakaje l pral sakaje YouTube wi. Tou met nan tèt nou, YouTube ap ret konsa n ap ka fè lajan sou li, ok. Pa gen pwoblèm. Make sa m di nou. Pou anpil moun ki pa t konnen lwa Kopa s on lwa, pou anpil moun te di al siyen petisyon, s on lwa kote yo vin avè l pou pwoteje timoun. Lwa sa, lè on YouTuber vyole l, ou gen 42 mil dola ou pral peye YouTube. Ou pa konprann sa m di a. Pa egzanp, si w poste on videyo sou YouTube, FTC, ki la pou l pwoteje dwa timoun, li gade l wè videyo sa, ou deklare li pa pou timoun, FTC wè videyo sa li menm, li atire timoun, li di w vyole lwa, ou gen 42 000 euro w pral peye. E chak grenn videyo ou vyole lwa, ou gen 42 000 euro w pral peye. Imajine w yon Ayisyen ap fè 2000 dola pa vi, ap fè 2000 dola chak mwa. Kijan yo pral fè peye 42 000 dola sa? Yo se yon lwa ki pral sakaje YouTube menn. Gen anpil YouTubè ki gentan delete chanèl yo. Nou pap konprann sa map di an. Nou met nan tèt nou YouTube ap ret konsa. Se vre. Al kwè l non. Al kwè l non. So, sa map di nou, tout tan nou jwenn opòtinite pou nou fè biznis, kontinye fè biznis timoun paske jan nou wè bagay yo, yo pap ret konsa non. E m pa ta renmen lè yon atis mouri pou e kèt yal fè pou li. Non. Yow non. Papa m mouri, manman m ki ret la sèlman. E menm lè manman m ta mouri, yon moun pa peze panse MK yo pral fè kèt pou li. Jamè! Yo pa ka fè kèt pou MK menm. Retire m nan pami moun yo pral fè kèt pou yo a. Paske anpil Ayisyen, lè y ap fè biznis, e bif. Toulèka timoun m ale. Sa m ap di nou la, gen anpil moun la anba live la ki p ap kontan. Yo p ap kontan, yo pral rayi m. Paske m pale verite. Ayisyen pa renmen lè w pale verite menm. Yow, sèl sa map di nou. Lè wap fè bif, fè bif la pou l rapòte w. Pa janm fè bif pou zen. Pa janm fè bif pou bòz. Fè bif pou l rapòte w lajan. Ok? Pran egzanp sou Afriken yo. Pran egzanp sou yo. Afriken yo fè bif, yo fè bif pou yo antre lajan. M toujou pran egzanp Kola Sikre avèk Koul Blak. Nèg yo, nèg yo pa zanmi. Poukisa nèg yo pa zanmi? Se nan yon tounaj y ale wi. La Légende ki se frè Kola Sikre, li fin sou nan tounaj lan, epi l al goumen avèk Koul Blak. Nèg yo nan bif, men sa pa anpeche nèg yo jwe La guerre des empereurs man. Koul Black se yon aktè prensipal, Kola Sucré se yon aktè prensipal. Nèg yo paka pa jwe paske se kontra li, se biznis kap fèt. Yo, nèg sa yo lwen man. Poukisa m pa ta m pa ta renmen wè yon ayisyen man ki nan nivo sa man. Ap touche dè milyon man. Yo, nou nan bif. Nan bif nou ye nou menm. Depi nou nan bif, manman w di w pa jwe avèk moun nan non. Biznis kap fèt man. Menm lè w ta nan kont avèk yon moun gwo zen fèt, yo met tèt ou ansanm man pou jwe, pou jwe yon pwojè man pou fè lajan. Gen de pwojè w fin jwe man, ou pa bezwen anyen ankò non. Ou ka achte yon kay, ou ka achte de bagay wi. Imajine w si w fè yon pwojè man kap gen 50 epizòd, epi yo di w konsa yap ba w 60 000 dola pou w jwe l. M gen enpresyon medam sa yo menm lè w ta ba yo 100 000 dola pou yo jwe yon pwojè yo pap jwe l non. A mwen menm yo ta ban m 100 000 dola pou m jwe yon pwojè pase m nan bif avèk Strong m pap jwe l. M ta nan bif avèk e kòman e pa di m di m nan bif avè yo non avèk e Jeff kap fè hit pou m di non m pap jwe l kòk letan pou m di non m pap jwe l m pase m nan bif al kwè l non kanè m pap janm bèl li menm m pap janm fè kay mwen menm m pap janm gen machin. Yes guys, nou ka remake jan MK pale a, se ke li demontre medam yo ke yo ke li pa kontan paske yo pran desizyon pou yo pa jwe feyton an ankò, men avan tou MK se vi medam yo, se vi prive yo, sak te pase a te ka mennen lanmò, sak te pase a te ka mennen gwo pwoblèm, si medam yo pa chwazi jwe feyton an, mwen menm mwen pa kont sa ok, men ou pral di kòmsi èske se èske ayisyen pa rive nan yon limit pou yo fè biznis ki fè se konsa yo reyaji. Non, mwen pap janm di sa, paske vi prive w ansanm avèk biznis se de bagay diferan. Si moun nan poko nan mezi pou l ka fè diferans sa, se ke li poko an mezi pou l fè, pou l franchi seri de limit, li poko an mezi pou l franchi seri de pòt. E mwen menm m pa kont desizyon medam yo. Se chwa yo, fò moun respekte sa, pa kouri di, oh wi, te ka mete pwoblèm de kote pou yo fè biznis, sa se ou menm ki panse l konsa, ok? And, mes amours, se la m ap pran videyo a, ou ka toujou kite yon kòmantè pou pale de sa w panse atravè de desizyon medam yo, and n ap wè trè pwochènman nan yon lòt nouvèl videyo. Bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay.